Lidè pati politik Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, pote plis presizyon sou monè elektwonik li an ki pote non Bitgoud. Daprè Moïse Jean Charles, monè sa a pral pèmèt genyen plis konkirans ki fèt avèk sistèm bankè a epi fasilite popilasyon an nan tout tranzaksyon li gen pou l reyalize. Rete branche, n ap pote plis detay pou ou. Bonjou, bonswa entènèt, kouman nou ye? N ap di w mèsi paske w pa janm sispann branche nou e n ap di byenvini a tout moun ki apèn branche chanèl sa a. Jan nou te anonse w li, lidè pati politik Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles pote plis presizyon sou monè nimerik li apèn lanse ki pote non Bitgoud. Donk, daprè Moïse Jean Charles, monè sa a espesyalman vize fè konkirans avèk sistèm bankè ayisyen an epi fasilite popilasyon an nan tout tranzaksyon l ap gen pou l reyalize. Donk, toudabò, fò nou ta wè kisa yon monè virtyèl oubyen yon monè nimerik ye. Ann di sa Moïse Jean Charles lanse an kòm inisyativ lan, kisa l ye dirèkteman. Toudabò, kisa yon monè virtyèl ye oubyen yon monè nimerik oubyen yon kriptomonè? Kisa sa ye? Kisa sa vle di? Lè yon moun pale de kriptomonè, kisa l vle di? Donk, kriptomonè an se yon deviz nimerik desantralize ki itilize yon algorit kriptografik e ki gen yon pwotokòl ki rele blockchain. E pwotokòl sa, se li menm ki pèmèt yo asire fyabilite ak trasabilite tout tranzaksyon k ap fèt. E nou gen kriptomonè ki plis popilè atravè lemond, se Bitcoin. Bitcoin la li menm li kreye depi nan lane 2009 pa yon pwogamè ki rele Satoshi Nakamoto. Ok, donk, ann di sa se psedonim li bay non l, paske pa vrèman gen moun ki konnen idantite e pwogamè sa, sof ke li gen yon psedonim, Satoshi Nakamoto. Donk, inisyativ lan pran depi nan lane 2009 pou ke yo kapab kreye e deviz virtyèl sa a. Donk, depi lò, ann di Bitcoin lan li pa sispann pwopilse kreyasyon yon seri de lòt e platfòm e de kriptomonè. Pami yo, nou gen Ethereum, nou gen Litecoin, nou genyen Bitcoin. Bitcoin lan, se li menm, jiska dat, se li menm ki pi popilè. Donk se yon sistèm ki pa vrèman bezwen sipò fizik, swa de yon bank santral oudimwens de yon bank komèsyal tradisyonèl. Sa se nouvo pwosede teknolojik ki itilize nan moman an e ki kòmanse trè an vòg. Donk, jodi an, yon moun pou pi piti, w ap bezwen 50 000 dola pou pwokire w de yon Bitcoin. Donk, fò nou wè ki valè Bitcoin lan li kòmanse genyen, paske lè Bitcoin lan te fèk kòmanse, se pa kantite lajan sa li te vo. Men jounen jodi an, pou moun genyen yon Bitcoin, w ap bezwen plis ke 50 000 dola ameriken. Donk, se pou moutre w nan ki nivo sistèm sa a, ann di nouvo sistèm sa a, li kòmanse ap fè pale de li, kòmanse ap fè chimen l. Fòk nou di tou, kriptomonè an, se pa yon pwosede ki gen yon kou legal, oudimwens genyen ra peyi ki gen de lejislasyon sou sa yo rele kriptomonè, paske se pa yon bagay ki angaje de enstitisyon ou de pèsòn fizik. Donk la, li un petit peu difisil pou yo regilarize sistèm sa a avèk de lwa tradisyonèl. Donk, ki enpòtans yon kriptomonè? E kriptomonè an, menm jan avèk monè tradisyonèl yo, menm jan ak monè konvansyonèl yo, li la pou fasilite w kapab fè acha de byen e de sèvis. Donk, sa se youn nan enpòtans li. Men lòt enpòtans li genyen, se yon sistèm tou ki asire sekirite nan tout tranzaksyon w ap fè. Epi tou, li pèmèt genyen plis transparans nan kad de tranzaksyon k ap reyalize yo. Men si l gen enpòtans, sa pa vle di se yon pwosede ki san risk, oke? Donk, li genyen de risk. Premye risk ou genyen, ou genyen de risk de volatilite des avoirs, oke? Nou genyen risk tou de likidite. Nou genyen risk anplis pou genyen de, nou genyen risk de blanchiman, risk de fwod, risk teworis, paske kriptomonè an li menm se yon sistèm jiska prezan ki echape avèk kontwòl sistèm etatik mondyal lan ki toujou gen yon zye patikilye sou tout tranzaksyon lajan k ap fèt, sitou nan sistèm tradisyonèl la. Kriptomonè an li menm, li se vrè li sekiritè, se vrè li pèmèt gen trasabilite nan tranzaksyon yo, men tou gen de sitiyasyon ki kapab prezante ki kapab mete envestisman w lan a risk paske pa vrèman genyen de règlemantasyon sur la crypto-monnaie. Donk, an tèm jeneral, nou kapab di kriptomonè an se yon deviz nimerik ki pa itilize, ki pa bezwen yon apò fizik, yon apò enstitisyonèl, swa yon bank oubyen yon enstitisyon finansyè kèlkonk. Donk, an gwo, se sa kriptomonè an ye. Quelle est la position d'Haïti par rapport avec ce nouveau système de transaction? Donk, nou kapab wè, Ayiti li menm tou, li anbwate le pa. E jiska dat, Ayiti se setyèm peyi ki genyen bitcoin pa l pèsonèlman, ke bank santral li genyen yon bitcoin. Nou kapab wè, Tou resamman, Bank Santral peyi Dayiti te òganize yon konkou sou yon pwopozisyon de non de monè nimerik Bank Santral pral mete an sikilasyon. E inisyativ yo te pran an, yo te vin sòti avèk non Bitkòb. Donk Bitkòb lan se non kriptomonè Bank Santral peyi Dayiti. Men pa bliye nan entwodiksyon nou t ap fè nou te pale de Moïse Jean Charles ki vini avèk kriptomonè pa l ki se Bitgoud. Donk nou genyen Bank Santral ki genyen Bitkòb e nou genyen lidè pati politik Pitit Desalin nan ki se Moïse Jean Charles ki genyen Bitgoud. Donk Moïse Jean Charles di li vin avèk Bitgoud se pou fasilite tranzaksyon lajan nan peyi an. Men li di tou, youn nan bagay li mete aksan sou li se konkirans ki pral genyen vizavi de Bank Santral e Bitgoud li mete deyò a. Ann di Bank Santral gen Bitkòb, Moïse Jean Charles gen Bitgoud, non, gen Bitgoud. Donk se yon sòt de konkirans ki pral genyen nan kesyon kriptomonè a nan peyi Dayiti. E l ale pi lwen li di, se yon sistèm ki la pou kontrekare sistèm bankè ayisyen. Donk, daprè Moïse Jean Charles, sistèm bankè ayisyen an, se li menm ki te alabaz de yon seri de deriv ki genyen nan sistèm ekonomik lan. Donk, li menm, klèman li di Bitgoud li an, li vin avè l lan, li pral an opozisyon avèk sistèm bankè ayisyen an. Bon, nan ki nivo sa pral afekte bank yo, li menm li te bay detay, li moutre kòman Bitgoud li an pral itil e sosyete an pral itil popilasyon an swa nan fè acha, swa acha lokal oubyen acha entènasyonal. Li menm ale pi lwen pou l moutre kòman bank yo mete restriksyon nan disponibilite likidite nan peyi an. Li fè konnen avèk Bitgoud li an, pa gen limit nan kesyon lajan. Donk, yon moun ou te mèt gen kantite lajan ou vle, ou ka vwayaje nenpòt ki kote, ou ka fè nenpòt ki acha ou vle, depi ou genyen kriptomonè pa l lan. Donk, li moutre w bank yo yo menm e kèlke restriksyon yo mete pa rapò avèk tranzaksyon k ap fèt nan peyi a. E li pran goud lan ki pa sispann devalye ke li repwoche bank yo ki ta nan de manèv pou fè goud lan pèdi valè l. Donk, Ayiti aktyèlman li apèn ap eksperimante. Donk, Ayiti aktyèlman li apèn ap eksperimante e Ayiti aktyèlman li apèn ap eksperimante kriptomonè an. Donk nou genyen pou le moman, ann di 2 antite ki ta sanse detantè de kriptomonè. Se Bank Santral ki genyen Bitkòb epi Moïse Jean Charles ki genyen Bitgoud. Donk nou konnen lidè pati Pitit Desalin an, Moïse Jean Charles se yon lidè ki trè sosyalis. E w ap wè tout inisyativ li pran, se de inisyativ ki vize peyi Amerik Santral oudimwens de peyi sosyalis. E daprè sa l ta vle fè kwè, Bitgoud li an, yo pral afilye yo avèk yon seri de bank, swa an Chin, o Venezuela, nan Amerik Latin e dot peyi ki gen, ki ta pwòch di sistèm sosyalis. Avèk yon tèl inisyativ, èske sa ka pote quelque chose de nouveau dans la réalité économique du pays? Avèk yon Bitgoud ki pral fasilite tranzaksyon swa lokal oubyen entènasyonal. Donk, la kèlke pa, li genyen de efè pozitif li kapab pote. Kounye a moun ki pran inisyativ pou vin avèk Bitgoud lan, oudimwens Bitkòb lan, paske nou konnen Bitgoud lan se pou lidè pitit, se pou lidè pati politik Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, e Bitkòb lan li menm se pou Bank Santral peyi Dayiti, BRH. Donk, èske inisyativ sa a, reyèlman li kapab pote yon kèlkonk amelyorasyon nan kriz ekonomik peyi an genyen? E se vre, konkirans lan nou konnen li pral fè defo avèk bank yo, paske otomatikman kriptomonè sa yo, yo kòmanse fè wout yo nan peyi an, ou pral wè gen de moun ki olye yo ale nan bank, olye yo al mete lajan yo nan bank, yo pral tounen yo vè la kriptomonè. E kèlke pa, se yon sistèm ki sekirize e ki transparan. Èske nivo devlopman peyi an li deja reponn avèk yon sistèm kriptomonè nan peyi an? Nou poko konnen nivo edikasyon popilasyon an tou. Èske yo menm yo prè pou yon tèl inisyativ? Nou poko konnen. Se nan eksperimantasyon ou pral evalye posibilite ou non pou kriptomonè an li ta fè wout li nan peyi Dayiti. Men deja nou konnen gen anpil moun nan peyi an ki konnen sistèm kriptomonè an deja. Jiska dat yo pa desi de rezilta yo bay yo. Paske kriptomonè an li menm, se de tranzaksyon ki fèt de pair en pair, nou ap pale PAIR, ok, de pair en pair. E se yon sistèm tou ki pa bezwen yon apò fizik, men antretan, atravè lemond, anpil moun deja ap mobilize yo pou yo tranzite vè la kriptomonè ki ta reprezante youn nan atou endispansab pou moun k ap fè tranzaksyon nan kesyon lajan. Donk, an giz de konklizyon, nou t ap di li t ap preferab pou ke ta gon sinèji ki mete an plas ant enstitisyon oubyen antite ki deja prè pou itilize kriptomonè e sistèm bankè tradisyonèl. Donk la mennan rete a popilasyon an pou li enfòme l un peu plus, pou l konnen kisa ki kriptomonè an, ki avantaj li, ki dezavantaj li, paske tout sa ki gen avantaj gen dezavantaj kèlke pa. E pa gon kou legal, donk se de tranzaksyon k ap fèt virtyèlman, donk sa mande anpil refleksyon, sa mande anpil eksperimantasyon, sa mande tou anpil resous pou ke nou kapab kontwole tout sa k ap fèt yo. Donk pou demen ou pa tande popilasyon k pral plenyen de sistèm nan a tò ou a rezon, e paske se yon sistèm ki nouvo, li mande anpil konpreyansyon, li mande anpil aprantisaj, epi tou li mande anpil enfòmasyon pou popilasyon an dispoze, pou ke yo menm tou yo kapab jwi de benefis e pou yo kapab prevni tèt yo de tout enkonvenyan. E se yon sistèm jiska dat ki nouvo atravè lemond, e Ayiti se rare peyi ki ap eksperimante sistèm kriptomonè an. Donk nou pa di tout bagay pral pase kòm yon lèt a la pòs, men li kanmenm li enpòtan pou nou aksantye nou sou inisyativ ki pran an, pou nou non sèlman evite tout dezenkonvenyan li kapab genyen ladan l, men tou tout sa, tout nouvote, tout sa ki bon ladan yo pou nou kapab eksperimante yo pou le byennèt de tous, pour le bien-être du pays, pour le bien-être de sistèm bankè ayisyen an, sistèm ekonomik lan, et je passe. Donk n ap di w mèsi paske w t ap tande nou. N ap di w a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw!